pral ranfòse l ankò plis. Ke lè piblik la kanpe l gade li wè moun sou stage lan k ap soufle bon van kwiv, epi k ap yon djaz k ap byen jwe, k respekte tout nòm konpa dirèk la, k ap byen jwe. Yo santi ke yo yon granmoun, yo an prezans granmoun. Ou konprann? Men jan m di w la, ou pa kapab, gon laj ou rive, ou konprann, ou pa ka nan bak fritay la, ou pa ka nan ti McDonald la, Ou pa ka nan ti McDonald. E kisa w panse de album Vibe la, avan m mande w pou Zafèm? Mwen di w super album, nèg yo fè yon trè bon travay, ou konprann sa m di w la, nèg yo fè yon trè bon travay, e moun, ekip sa a, gen de ekip, ou pa kapab doute de yo. Ou konprann, Jules Delouche nan studio, e Jean Max Valcourt nan studio, Richard, I mean, non, Mayko, ou konprann, Mayko Guérin nan studio, Shedly Abraham nan studio, mesye gen de pwodui. Ou pa ka gen dout sou li. Ou pa ka gen dout sou li, paske se pwofesyonèl yo ye vrèman vre, gon bagay yo pral lage ou deja konnen ke w ap jwenn yon bon pwodui, sitou lè fò w ret tann konsa. Paske gen moun k ap di, fè album, fè album, epi pou pran nan presyon kouri lage album. Ou pa wè sa Mayko di w, li di w Shedly rejwe. Paske, se sa. Dèfwa tan tou konn, tan konn ap kouri avè w tou. Si w pran nan presyon sa, se yon lòt bagay, men. Kijan? Non. Ou panse se yon presyon li, se pa sa? Non. Lè w gen yon pwodui ki pral soti, pito mize ou soti bon pwodui a, olye ke ou rush li a. Ou rush li a pase pou le plaisir de so, fò n fè album, fò n fè album, lè fini konnen ou kouri sou la gon bagay, bouyi vide, ou konprann, bouyon mimi, epi kounye a la, anyen pa rèd. Ok, m gon kesyon, anyen pa rèd, youn nan mizik prefere m sou album Zenglen an, m gon kesyon ki vrèman petèt riske. Èske w panse vrèman album Zafèm nan fè yon diferans o nivo de pwodiksyon etchenmay la? Men, cela va sans doute. Tankou lè w di, èske w panse l fè yon diferans vrèman? San dout. San dout. Nan pwodiksyon an? San dout. Pwodiksyon an rèd. Ok, ok. Pwodiksyon an rèd. Paske, e sitou, ou wè, se yon album ki apresye pa melomàn, apresye pa music lovers, men sitou pa mizisyen. Sitou pa mizisyen. O nivo de travay studio a, brother, bagay anraje nèt, man. Ok, m pa vle egzajere tou nan pati sa, men m panse yo te poze, tankou Maestro Richie, tout moun konnen se youn nan gwo pwodisè yo, yon kesyon pa rapò a 2 album yo, an palan de Vibe e Zafèm, men l te mansyone ke album Vibe la plis komèsyal ke Zafèm nan. Èske w bay misye rezon sou repons sa? Bon, sa se opinyon pa li. Ah, ok. Se opinyon pa li, paske sa misye vle fè konprann, se ke album nan gen 16 mizik, pa vre? Ok. Misye petèt gon bagay ke li menm, li t ap chèche, nan liy ke li panse li t ap pral ye a. Se pa konsa li, bon, mwen panse, kòm misye di tou, li pa gen dout ke Dener pral fè yon bon travay. Li pa gen dout sou sa. E misye te di sa byen. Men, album nan gen plizyè mizik ki konpa dirèk, rèd sou li ki kapab jwe. Men mesye yo tou, 16 mizik, yo pa ka bay 16, yo pa bay 16 konpa, sitou si yo gen lòt mizik, lòt tandans ke yo kapab ofri moun. Mizik tankou Lalin a Solèy, ou konprann sa m di w la, mizik, ou konprann, men, nèg yo, mwen menm gen de mizik ke m ap tande nan album nan. Chak fwa w tande yo, mwen, misye ka di w sa, mwen avèk misye n ap tande mizik nan machin. Mwen menm gen de bagay m ap veye, se pa bagay tout moun ap veye non. Se sa Se aranjman w ap kontwole. Koup mizikal yo, entèval mizikal yo, wout yo fè, wout yo fè pou yo al nan koda. Èske w konprann? Se bagay sa m ap swiv. M t ap mande misye gon mizik la, gon ti son klòch. Non, non, k ap fèt de lwen. Non, non twou. Ou konprann? Non twou nan liy van, wi. Ou tande klòch fè klotop. Sa a sèlman, wi, li vle di w yon bagay. Yon bagay nan yon pwodiksyon mizikal. Wi, se lè w nan studio avèk nèg yo pou w wè, pou yon seri de ti bagay. Epi gon seri de kout, rif pyano tou k ap fèt. Men, epi youn nan bagay mwen menm, youn nan bagay mwen menm m al renmen nan albòm Zafèm nan tou, e m renmen l tou nan Vibe la. Bon, anfèt, m renmen l nan tou le 4 albòm sa yo. An palan de Vibe, Zafèm, Mass Konpa plis Zenglen an. E, men Zafèm rete de tanzantan, li, e kòmsi, Dener pa vle fè twòp bagay, but men toujou gon bridge, on chanjman de on bagay a on lòt. M pa vrèman konn kijan m ka defini l, because m pa on maestro, m pa on pwodisè. Men e kòmsi m wè de tanzantan gon bridge, gon travèse ki fèt. Kisa w panse sa ye? Bon, la se konesans mizikal la toujou, wi, ki avanse. Ok. Se konesans mizikal la ki avanse, paske se la tou pou m montre ke m travay diferaman. Ok? Paske gen de koub ke w ap atann, misye pran koub la konsa, epi l pran l konsa. Waw. Ou konprann sa m di la? Kounye a m konprann. Ou konprann, w ap, paske le commun des mortels ap fè l, òdinèman, ou pa tann koub la fèt konsa. Epi swa l break li. Li fè l lòt sans la li menm. Non men kounye a la, Vivens, mizisyen, eksetera, homme culturel, tout moun konn sa. E poukisa Dener Ceïde kòm yon gitaris pa t twò fokis a fè anpil solo gita sou albòm sa a ke l sòti a? Èske ou pa panse se vann li te vle vann tèt li as a lead singer definitivman? Paske se yon kredi yo pa janm ba l, yo toujou konsidere l tankou yon gitaris, yon pwodisè, men jamè vann misye malgre misye chante Lage m pou m ale sou dènye albòm Tabou, Konpa to the World. Men yo pa janm vrèman konfime li sou Premyè Dans Nickenson Prud'homme, li chante sou plizyè lòt pwojè, men jamè bay misye kredi chantè a. Ou pa panse poutèt sa l fè sa? Non, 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 men tann yon bagay. Ou di byen ke sou tèl lòt pwojè ki pa t pwojè pa l. Ok. Pa vre? Paske Dener apre tou, se yon machann mizik. Tout mizik sa yo li bay la, se pa kado l fè kado, se vann li vann yo. Vann li vann yo. Donk se yon machann mizik li ye. Donk li rale nan tiwa l. Misye vann toujou wi. Li, tande, li, apa Darline Desca li vann. Li rale nan, li rale nan tiwa l, li rale nan tiwa l 16 mizik, li di men pwojè pa m. Wi. Men demen si moun bezwen achte petèt, li, m pa konn si non, m pa konnen non, men. M tande li vann Junior, Junior ki te gen buzz, yon bagay tou. Mwen, m ap repete l ankò. Misye se yon machann mizik. E sa l fè. Li vann, li konpoze mizik, li vann mizik li. Si w bezwen, ou te bezwen achte mizik, l ap vann ou mizik paske li gen nan tiwa l. Ou tande, li fè w tande, ou chwazi, m ap achte sa. Bon, men youn nan blag pou m bay. Tande byen, wi, ou di, an nan blag la, ou di pwojè. Donk se te pwojè moun, men la se pwojè pa l. E youn nan enfòmasyon ke m aprann, m pa konn si se vre, li ka di l oubyen Reginald ka di l, yo te chante tout mizik, tout moun chante tout mizik yo nèt. Kounye a yo chwazi, yo di, a, ok, Le Plein ou chante pi byen, ou mèt, n ap mete l sou albòm nan. Sètadi, ou chante l, mwen chante l. Wi. Èske w konprann? Reginald, tande sa tou. Reginald chante l, Dener chante l. Ou chante sa pi byen, pran l pito. Epi se yo chwazi. Se sa k fè l vin 7-5 lan, epi plis sa k ansanm yo. Se yon chwa ke yo fè yo menm. Mentnan, pou tounen ba gita, premyèman, se misye ki ka reponn kesyon sa a. Ok, premye kesyon moun ka poze, m ka bay, jodi a, m kapab bay sa m panse a. Ou menm, antanke Vivens. Wi, m ka di w sa m panse a. Men, E pou mwen menm, albòm nan pa t all about solo. Solo se pele, se fè pele, dadada, dadada. Mesaj la pase, 1. Dezyèmman, gen ase van, gen ase kout kibòd, gen ase bagay ki fèt nan mizik la ke fè solo a, se pa li ki vrèman enpòtan. Paske si w gade. Men mwen panse, pa bliye sa w di, Vens, solo se lè w pa gen twòp matyè tou. Ba wi. Ou fè yon solo epi ou konble vid. Bon, ti chèz wi la frè m nan swa pa lwen chita. Ba misye, ba misye, ka vini, ka vini, ka vini, ka vini. Misye tonbe nan eko, prete misye chèz sa vini. M tou, m tou, m wè la. M pa pou kò m ankò. Avanse non monchè men chèz la la. Ou mèt vini. Ou mèt ale. Di bonswa, ou gen ti chèz ou la, ou wo pase. Non men kounya m pral, m pral, m pral dèyè ou menm ansanm avèk e, bon kounya m pral oblije fè l fè bak, fon ti konsa nèt. Non men se jis yon ajou m ap fè. Alò n ap raple moun yo ke studio a poko konplè, se paske nou pase la ki fè ke le wa di nou mèt pale men nou pa t gen plan pale. Se yon emisyon dwodaj k ap fèt, donk m panse, m panse, m panse, m panse piblik la. Se esè, e fò m di moun yo byen ke E bravo Leroy nou yon trè bèl travay, bèl trè bèl studio la. E kòm yon bagay ki fèk kòmanse, m panse ke e Li byen kòmanse. Moun yo pral gen bagay nan men yo. Yes. Alò mwen menm ajou m t ap fè konsènan pwen Vivens lan, se ke bon non se jan Gadi jan Gadi alò m poko m poko m poko monte non. Non se jan Gadi Vincent e m te jis vle fè yon ajou pa rapò a pwen Vivens ap avanse a, se ke E anpil fwa nèg a rale yon solo pandan nenpòt 3 4 minit, se dèfwa konn pa gen matyè. Epi. Lè l fè solo a. Bon, m prezime, èske w konprann? Nèg a rale sa epi pou l bouche yon twou vid. Èske w wè? Men parapò avèk sa n ap pale la, ki se albòm Zafèm nan, e lè w ap tande kalite tèks yo, èske w wè? M panse se de tèks ki ase byen travaye. E yo chak vle di yon bagay. E m pa vle bliye sa tou. Pa egzanp, avanse Maestro Richie te fè a kote ke l di albòm Vibe lan versus albòm Zafèm nan pi komèsyal, m panse on lòt moun ki ta ka kwè le kontrè t ap gen rezon tou, o menm titre ke Maestro Richie. E li rete yon opinyon, jan Viven sot di a. Pèsonèl. Yeah, on opinyon pèsonèl. Mwen menm, m panse ke albòm Zafèm nan, li yon ti jan two literè. Sa n vle di, sa n vle di pa literè, se ke ou gen tout yon egzèsis serebral pou fè pou konprann sa nèg yo ap di nan tèks yo. Èske w konprann? Tandiske yon lòt mizik, pa egzanp, kèlke mizik nan albòm Vibe lan, li pi fasil pou konprann sa k ap di nan tèks yo. Èske w wè sa m vle di w lan? Ou pa gen twòp devinèt pou fè vre. Men, èske w konnen chak mizik nan albòm Zafèm nan, se de tèks yo te ka al trete a linivèsite? Bien sûr. Pou al eseye dekòtike etid e analiz de tèks. Èske w konprann? Monchè, dènyèman, se dènyèman mwen eseye fè moun yo konprann e a la abrakadabra, kisa l ye. E bon, m pa, m pran chans lan m fè l paske m pa t vle just annik parèt m anvayi, m ap pale, m ap montre kòmsi m se yon nèg ki konnen. But moun yo te resi vin wè ki kote Dener te vle ale, abrakalabra, ou renmen yon fanm nan, w ap sipliye. Men an kontrepati. Kote ke gen de moun ki te panse se avèk yon lwa, e pa ditou. A men se sa, an kontrepati, gen de mizik sou albòm Vibe la tou, li mande yon egzèsis serebral pou konprann li. Pa egzanp, lè w pran Jou pa w la, se yon bèl tèks, men. Bèl tèks. Bèl tèks. Èske w konprann? Donk, se ajou sa m te vle fè pa rapò a pwen Vivenn sa ap avanse a. Gen Wilmark Jean ki di li dakò ak Jean Gardy, pifò nèg k ap fè solo yo se paske mizik yo pa gen matyè, li pa gen nanm. Wi, wi, w ap kontinye toujou. Mèt avanse. Ak ki sa m pran la, mesye? M panse m double, wi. Ou pa double. By the way, by the way, koreksyon an, se ke m ap di moun yo, bon, pa koreksyon non, e albòm Kole Kole Band nan, li te soti an 1980. An 1980, pa 70. Alix, non, e m di w nan, m te di w nan 70, fen 70 yo. Fen 70 yo. Men se an 1980. 1980 albòm nan soti. Alò, se Alix Jacques, Kole Kole Band. Kole Kole Band. Tit albòm nan se te Senfoni Inacheve. Senfoni Inacheve, 1980. Ok, men se youn nan albòm yo konsidere kòm klasik. Klasik. E GM, GM Connection nan tou klasik. Epi Mini All Stars e Nemours lan tou. Wi. Se mini jazz, right? Sa se albòm ke nou vle di ki te pwopoze yon lòt bagay menm jan avèk albòm Zafèm nan. Tou kòm lè Magnum Band fèk soti tou an 1976 la, Magnum Band avèk albòm Jewova, avèk albòm, you know, mòd mizik sa yo, ou konprann sa m di w la. Yo te ofri yon lòt bagay ki te ofri. Yo te ofri yon lòt bagay. Eksperyans granmoun nan, se nan tèt li. Nèg yo te ofri yon lòt bagay. Ou konprann? DP Express la tou te ofri yon lòt bagay. Se te yon lòt son nèt ki te anvayi nan peyi a, menm jan fantezis lan tou. Fantezis tou. Èske w panse de chanjman de Fred et Jean a jiska System Band pa rapò a Douby te gen yon lòt bagay ke System Band te vin pwopoze? Non, System Band se yon kontinite. De Fred et Jean. De Fred et Jean. Kontinite tou pur, menm jan Djakout number one, Djakout mizik, kontinite. Kontinite. Ou konprann? Kreyòl la, konpa kreyòl, kontinite. Kontinite. Ou konprann? Li pa gen anyen de diferans. O, men, ou pral di m, Kay avèk Vibe tou se yon kontinite de Carimi. Men definitivman, ki sa l te ye? Èske se sistèm Edmond Tabou Combo y ap jwe? E kounye a, si Medjy vin fè yon djaz avèk lòt mizisyen, se yon kontinite de Enposib? Kontinite li ye tou, paske tande albòm Medjy an, ki sa l ye? E Ekip se yon kontinite? Misye pwopoze autre chose, il est évident. Ou konprann? Medjy tou eseye fè pwopoze autre chose. Men vwa Medjy vann Medjy nan Medjy, an Medjy. Ou pa konprann? Li vann Medjy an Medjy, sa. Non, men èske tankou Ekip se yon kontinite de Djakout? Bon, Ekip, wi, se yon kontinite de Djakout. Men avèk yon grenn eleman. Tande, tande, tande. Men eleman sa a, li te pote yon fòmil. Li la avèk fòmil li. Ok, ok. Fòmil la trè enpòtan. Pa egzanp, lè, m ap esplike yon bagay byen. Dejan pa akouche sèlman System Band, non. Dejan akouche Dixie Band tou. Oh wi, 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 wi. E, ki jan misye rele ankò a? Touko Bouzi. Touko, men. Touko Bouzi. Se fòmila. Se fòmila. La, la, depi w gen fò. Peu importe, se yon kontinite ki fèt. Se yon kontinite, paske se fòmila. Paske lè w tande Ekip, ou ka resouse Djakout a ladan. Ou wè fòmila la, ou pa ka di Ekip ap jwe menm jan avèk Zen. Ou pa ka di Ekip ap jwe menm jan avèk Carimi. Non, men èske w panse Klass, Harmonik, Nu Look, The Jazz, paske pa bliye, Gon epòk, yo te konn ap fè Zenglen plis, e tout mizisyen sa yo, se te Tout se kontinite yo te ye. Zenglen. Sa vle di tout djaz sa yo kontinite de Zenglen. Kontinite yo te ye. Se Zenglen k akouche yo. Klass, se tout nèt. Akouche. Harmonik. Akouche. That's it. Monchè, dènyèman, m ap fè diskisyon sa avèk yon moun. M byen kontan m gen pati sa rekòde pou m voye l ba li. Tande byen. E gon fòmil. Gwo lojik ki bay la. Gon fòmil, gon fòmil k aplike. Fòmil sa a, dizon ke ou te genyen IHOP Restaurant. Pa vre? Se ou ki te gen, se ou ki te gen fòmil lan. Kounye a w al chanje l, ou rele l Le Roi Restaurant. Men se menm manje w ap vann. Byen, se yon kontinite de IHOP. E menm fòmil lan ye. IHOP pa vann mayi moulen, diri pwa legim. Wow. Li gen meni pa l. McDonald gen meni pa l. Burger King se yon kontinite de McDonald li ye. Se copycat li ye, wi. Talè, wi. M toujou di n elèv regilye. Tande moun ki gen konesans. Pa tande medyokrite tout tan pou n ap pran sant move van k ap pase nan lanati. Wi, Vivens. Non, men lè w gon, lè w gon fòmil. Ah, nou renmen sa. Kèl nou renmen sa k di a? Tande, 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 tande. iPhone nan li menm tou. Te gen 1 jiska 14. Ke l 12, 12 la se yon kontinite 13 la. Ok. E 11 lan, se kontinite 10 la. Wi. Men se kontinite li ye, li vin amelyore l bagay. Men gon fòmil yon moun gen lakay li. Gon mizik ou nèg gen. E kankou m ta di w, ok, an nou di yon bagay. Arly Larivière, pa vre? Men gade tout albòm Arly yo. W ap wè se Arly. Yes. Gen moun ki di, ke El Pozo, moun nan di monotòn, moun nan di, e pa vre. Se li menm. Se li menm sa l pwopoze. Men se fòmil li. Ou konprann? Se fòmil li ye. Ou fin pale. Ok? Donk fò w konprann. Tèt chaje, mesye. Sa vle di la, ok, so far, ki pi bèl albòm? Si w ap chwazi yon number one nan 4 albòm sa yo, Mass Konpa, Zafèm, m konnen sa, son must. Must. Ban m tou di w sa. Mass Konpa, Vibe, Zenglen, Zafèm. Kiyès ou panse k number one? Men lè anvan m te vin la, m te chita off the mic, m te di w m pa janm fè konparezon. Ou se m te di w sa? Barcelone, Barcelone, Real Madrid, Wi, menm nan football, menm nan spò, di m sa. Paris Saint-Germain, kèlkeswa sa. Fanatik yon sèl ekip, Ayiti. Ayiti. Yon sèl ekip. E ke l te football feminen, maskilen, U20, Ayiti. Yon sèl ekip, Ayiti. Ok, ok. Ou konn poukisa? Ou wè lè m te piti, lè m te piti, pa t gen bagay sa yo, kankou m ta di w, nan peyi a, nou te gen Racing Violette, Don Bosco, Aigle Noir, Victoria, Vakadi, Excelsior epi seleksyon nasyonal. Tout peyi ki sot nan peyi etranje vin jwe kont nou menm, se Ayiti kont yo menm. Ok? N al nan koup di mond, se te nou menm kont yo menm. Lè n al nan koup di mond, nou pa t konn jwè, nou pa t konn jwè lòt ekip yo. Jodi a la, nou pral, si n pral nan koup di mond, jwè ayisyen konn jwè tout lòt ekip. Poukisa? Paske te vin gen cable TV. Lè m te piti lakay mwen, te gen 2 chanèl, Kanal 2, Kanal 4 nan televizyon. Toutotan l pa 4 è laprèmidi, depi w ouvè televizyon, w tande chhhh, yon pakèt ti grenn k ap pase devan. Fò w tann li 4 è, non tout bon. Fò, lè m te piti se konsa l te ye, a 4 è laprèmidi yo kòmanse bay, yo jwe im nasyonal, yo kòmanse jwe cartoon, epi aprè sa, a 10 è di swa, im nasyonal ankò, pa gen televizyon ankò jiska demen si Dye vle. Jiska demen si Dye vle. E konsa l te ye. Kote n te gen tan pou n te konn Real Madrid, Barcelone, Paris Saint-Germain? Nou pa t konn bagay sa yo. But, men èske ou ka at least ban nou youn nan, kiyès ou pi prefere? Nan kisa? Nan 4 album sa yo. M renmen tout. E konpa dirèk k ap jwe. M tande tout. Menm nivo a? Menm nivo a, konpa dirèk k ap jwe brother pa m. Wè m rayi lè yon nèg nan menm domèn avè m tou pa ka bare mesye. Non, nan menm nivo, tande byen, se konpa dirèk k ap jwe. Si w mande m, si w mande m e album pa yo a avèk yon album reggae, m ap di w se, m ap, m Ayiti. Pa bliye sa m di w Ayiti m ye, men mande, met nenpòt album, salsa, reggae, merengue, avèk nenpòt album ayisyen, li te mèt se te Lè Bòkyè. M ap pran Lè Bòkyè sou yo. Paske m se yon homme de quartier. Avan m kite w ale, èske w panse, kisa w panse si pa aza grand premyè Zafèm yo, 2 premyè prestasyon yo pa ta a la hauteur, a kisa w panse Zafèm dwe atann li? Bon, ban m di w yon bagay byen. E m pa mete les charrues avant les bœufs. Te gen yon djaz ki rele Lakòl ki te soti yon mizik ki rele Ole Ole. Te gen yon atant anraje. Epi, tout moun te desi. E Disip te kreye yon efori. Wi. Lè l te fèk, san albòm. Lè l te fèk parèt, te kreye yon efori. Tande byen wi, te kreye yon efori. Epi apre sa, e bagay la pase. Wè nan moman an, fò Zafèm pwofite de premye jou yo pou byen, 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 byen jwe. M swete yo siksè kontini, m swete yo long vi, m swete yo tout kalite bagay. Men premye jou yo, se yo menm ki pral kreye sa yo rele the curiosity factor. Ok? Mentnan, ou konnen djaz ou bon, ou konnen w gen djaz, se lè w fin jwe New York City, ou jwe Miami, ou jwe Chicago, ou jwe Boston, ou jwe Canada. Epi kounye a, se nan retou w la. Dezyèm retou, twazyèm retou pou wè si attendance lan ap rete menm bagay la oubyen si l ap desann. Sa m pa ka di l, se la, se lavi, se le futur ki pral pwouve l. Ok? E se sa k fè djaz ki entelijan, yo pa rete jwe menm kote a tout. Pa egzanp, Tabou Combo, se yon djaz ki te gen yon long lis de kote l ka jwe. Ok? Li Panama, li Matinik, li Gwadloup. Fò w fè kalandriye w byen, aske ou pase la, ou tounen nan 6 mwa, ou tounen ankò nan lòt 6 mwa. Paske gen ase kote pou moun jwe konpa dirèk. Ok. Ok. Ou wè m di w la, se meyè fòmil la. Mentnan, ale a, match ale a pa pwoblèm non, se match retou a pou n tann pou, se nan match retou a pou evalye yon djaz. Ok, sa vle di. Ou konn sa m rele match retou a? Ou t al Boston, kounye a w tounen Boston. 2000 moun nan bal la, konbyen w fè lè w tounen an? Ok. Èske w la, jan Gad di? Se li, se, men si yon djaz ka kenbe, kenbe, kenbe la pandan dè tan, ou fè 2000 moun nan, ou tounen ou fè 2500 moun, ou tounen ou fè 3000 moun, lè sa a kounye a la, e lè sa w ka di ke ou nan match de retour la, wi, match retour, 3 1. Ou la, ou la, ou se la, men sa m pa ka evalye l devan. M pa ka fè pwonostik, m pa gen anyen pou m evalye l, sa fè m poko janm jwe. Ok, ok. Men èske w ap prezan nan grand premyè a? Non. Menm desizyon avè m. M pa, non, m pa, bon, m pa, petèt, petèt si m te bokou pli jèn.